Bonjou, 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 bonjou. Kòman nou ye? Ebyen zanmi m, se gran frè w, se ti frè w ki vini avèk boul cho caliente pou ou zanmi m. Se ke gen yon semèn ki pase ou pa wè m zanmi m, te gen yon difikilte zanmi m, se sak fè ou pa jwenn boul caliente fuerte zanmi m chak jou. Ebyen jodi a zanmi m, nou retounen pou ou zanmi m, nou again zanmi m, nou retounen back pou ou zanmi m avèk boul malè, boul dife caliente fuerte zanmi m. Ebyen n ap di w pran kaye w, pran plim ou zanmi m, mete bò kote w zanmi m pou w kapab pran nòt, paske nou pote bagay pou ou zanmi m e nou toujou fè bagay zanmi m. N ap di w pran ti tan zanmi m pou w abòne avèk chanèl la zanmi m. Peze ti klòch la zanmi m, retire l sou pèsonalize zanmi m, mete l sou tout zanmi m. Se yon fason nenpòt jou, nenpòt lè zanmi m lage videyo zanmi m pou w kapab jwenn li. Ebyen zanmi m, nou vin avèk 6 grenn karaktè pou ou zanmi m. Se jan n abitye di w, se jan n abitye fè l deja zanmi m. Ebyen 78 87 zanmi m, se yon boul ki cho caliente fuerte zanmi m. Pou jodi a zanmi m, veye l zanmi m. 96 zanmi m, se yon lòt grenn boul caliente fuerte zanmi m. Ebyen zanmi m, nou ba w 09 90. Se yon fason lè nou di w 09 zanmi m, se 90 nou ba ou. Men bòlèt pa jwe san repè zanmi m. Ou gen 50 goud zanmi m, se yon grenn boul ou kapab pran. W ap jwe 90 zanmi m pou 40 goud, ou kapab kore 09 pou 10 goud. Si toutfwa se 09 ki moute zanmi m, pou kapab fè kòb fich ou a zanmi. Paske se pa nou menm k ap tire l zanmi m. Ebyen 18 81 zanmi m, se yon boul ki cho caliente fuerte tou zanmi m. Pou jodi a nou konnen ke se 18 zanmi m. Ebyen de dènye grenn boul nou ba ou a zanmi m se 42 80 zanmi m. Epi se jan n abitye fè l deja zanmi m, n ap ba ou 3 grenn boul pou w al jwe pou plis kòb zanmi m. Mennen 78 90 96 zanmi m, se yon boul ki cho caliente fuerte, se 3 grenn boul sa yo kapab peze pou plis kòb pandan jodi a midi e swa zanmi m. Bon boul la zanmi m, li pa soti nan maten zanmi m, nan aswè ou kapab fè bagay zanmi m. Ebyen men jan nou kole yo pou ou zanmi m, nou pap rete zanmi m. Se jan nou abitye di w deja zanmi m, se bagay nou pote ba ou, nou ap annik ba ou l pou nou ale zanmi m. Ebyen zanmi m, si w kapab vire yo zanmi m, fè 78 pa 90, menm si w kapab vire l fè l fè 4 zanmi m, fè l paske bòlèt zanmi m, fè yo rele l bòlèt zanmi m, aza zanmi m, ou ka fè 78 pa 90 zanmi m, ou ka sezi wè yo ba ou 87 pa 09 zanmi m. Se yon fason zanmi m, menm si w ta gen kòb pou jwe yo zanmi m, se vire yo zanmi m, ou ka fè 78 pa 09, 87 pa 09 zanmi m. Ou mèt te mete yo a 2 goud, 3 goud zanmi m, se ke se frape mwen bezwen frape. Epi zanmi m, nou kite w la zanmi m.